N ap salye chak manm Sentinelle de la Prière nan lès ou ye. Nou salye w nan non presye de Jezi ki gen tout pouvwa a. Alò, jodi a se 10 desanm 2020, se yon reyèl plezi pou nou antre lakay ou pou jodi jedi la fami. Nou gen anpil bagay pou nou pale jodi a, nou gen anpil anpil bagay pou nou pale e nou va vini ak yon trè bèl sijè pou menm. E se yon sijè k ap vrèman enteresan, menm jan nou te pale avan yè. E nou te pale jedi pase anwo. Nou di Bondye mèsi pou sè Jina, mèsi pou sè Asanta, mèsi pou sè Asanta, sè Mariette ki deja disponib. Mèsi pou sè Rachel, mèsi pou tout moun ki deja branche. E nou pral demare talè avèk fòmasyon nou pou aswè a ke nou di ke w ap gen yon trè bèl sijè. Ou pral pale, m pap di ke m pral fè sijè sa, nou pral debat sijè sa ansanm. Alò, se pa mwen menm sèlman ki pral pale, men nou pral debat sijè sa ansanm. E nou salye la sè My Destine k ap fè yon bèl travay ekstraòdinè atravè Sentinelle de la Prière. Tout mesaj ou wè, tout videyo ou wè ki sou paj YouTube Sentinelle la, se li menm ki travay yo, malgre pa gen tan, li toujou ap travay pou ministè sa ale trè lwen. E nou di Bondye mèsi pou sè Marie Destine, ke Bondye beni w, ke gras Bondye kouvri w, ke Bondye kache w, ke Bondye rann ou pwospè a tous égards. Jodi a ke nou gen, nou pral pale de, jedi pase anwo nou te pale, alò jodi a nou pral pale sou plizyè pwen. Nou pral pale sou yon moun kòman l dwe abiye, èske yon moun k ap sòti avèk mari li, kòman l ta dwe abiye. Alò, nou gen anpil bagay nou pral pale, yon moun k ap sòti avèk mari l, ki teni l dwe pran, èske li dwe abiye nenpòt kòman, oubyen kisa Labib di. Ok, m panse ke nou pral pale anpil sou sa aswè a. Pran ti tan, n ap retounen talè. Li deja fè 8 è avèk 19 bòn minit nan tout estidyo nou depi Pòtoprens, Ayiti. N ap retounen toutalè. Que Dieu vous bénisse abondamment. Gloire à Dieu. Je bénirai l'Éternel en tout temps, sa louange sera toujours dans ma bouche. Mwen salye Sentinelle, mwen beni non Bondye, mwen di Bondye mèsi pou chak de nou, menm aprè midi an ki gentan sòti k rantre. M di Bondye mèsi pou mwen menm, ke mwen te pase yon bòn joune, ke li pa t kite anyen mal te rive nou nan lari, nou soti, nou antre. Se yon gwo gras, se yon gwo, gwo gras. Nou pa gen oksijèn nan nen nou, nou pa kouche sou kabann lopital, e tout pati nan kò nou ap fonksyone. Se yon gwo gras. Se pa lè nou genyen lajan, nou gen anpil lajan, nou genyen gwo machin, e nou genyen gwo mezon pou nou bay Bondye glwa. Sa yo se gras yo ye, gras. Glwa pou nou bay Bondye, pou nou di l mèsi dèske li t al chèche nou nan yon eta ki pa pwòp, ki sal, epi pou l mete nou kote moun sove, pou l mete nou bò kote l. Nou di Bondye nou an mèsi. E m swete chak moun ki sou gwoup Sentinelle de la Prière, e yo te pase yon bòn joune, e m ap swete nou bòn sware dans la prière à la gloire de Dieu. Sentinelle vigilante. Bondye beni nou. Bòn nwit. E Pastè Esaïe, Bondye beni w. Amen. Gloire à Dieu. La parole de Dieu dit nan Genèse chapitre 2, li pral di, C'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme, et les deux deviennent une seule chair. Se sa la Bible di. Pa bliye nou te di ke maryaj la se yon premye ki angajman ke Dye li menm li di ke li te wè lòm nan twouve l an solitid. Premye maryaj la li fèt pa Dye, e se Dye li menm ki konstitye le maryaj. Alò, jodi a, m pa pral pale sèlman sur le maryaj, men m pral pale kèlke pwen ki ekstrèmeman enpòtan ou dwe konnen. Sa a se yon pwoblèm li ye pou anpil moun. Sitou dans le mariage, yo gen anpil pwoblèm sa a lakay yo. Sa nou pral pale ke kòman lè ou menm w ap viv avèk mari w oubyen avèk fiyanse. Bon, alò m p ap menm antre dans le mariage non. Ban m pran dan menm nan fiyanse. Kòman ou pral konprann yon moun ki pral marye pandan ou pral marye avèk yon moun? Ou dwe konnen depi nan fiyansaj la, ou dwe konnen kisa mari w renmen. Ok, tande byen wi. Depi nan fiyansay la, ou dwe kòmanse pa konnen kisa fiti mari w renmen oubyen fiti madanm ou renmen. Pa egzanp, gen moun ki marye, ki pral marye, pandan l pral antre dan le maryaj, kisa k enterese l? Se jis maryaj la k enterese l. Men l pa fè okenn preparasyon. Gen anpil moun lè m pale de preparasyon, se sèl moun ki panse ke fòk l ap travay, fòk li gen machin, fòk li gen tout bagay. Non. Fòk premyeman gen yon preparasyon, premyeman de la matirite, fòk moun nan gen yon sa yo rele yon sèten de matirite lè de kote. So, yon moun ki pral marye avèk yon moun, m te di ke moun nan dwe konnen kisa mari, fiti madanm ni oubyen fiti mari a renmen. Pa egzanp, gen gason li pral marye avèk yon fi, mande l kisa madanm, fiti madanm ni renmen, li pa konnen. Mande l ki jan dabiman ke fiti madanm ni renmen, li pa konnen. Mande l ki jan de manje madanm ni renmen, li pa konnen. Mande l eksplikasyon sa, gen de bagay li p ap konnen. Mande l ki koulè ke madanm ni renmen, mesye youn renmen lòt yo p ap konnen. Ebyen, ban m di w byen, ou konnen lè w pral marye ak yon moun, ou dwe kòmanse pa etidye moun nan dabò pou konnen èske moun sa, èske l ka fè w yon mari oubyen èske l ka fè w yon madanm. Tande byen wi. Èske moun sa, li ka fè w yon mari oubyen yon madanm? Paske m toujou konn di l, se pa, anpil moun konn di yo pè pou fiyanse yo pa kraze, paske yo fiyanse, ebyen, si m fiyanse, m pa vle fiyanse m kraze, ebyen, m jis fè moun plizyè. Si ou remake depi nan fiyansay ou, ou kòmanse santi ke ou pral tonbe nan kontraryete, ou konn santi ke ou pa ka, ou kòmanse konn santi ke ou pa ka viv avèk moun sa a, depi nan fiyansay ou, ou dwe bay vag. Se pou tèt sa, lapawòl de Dye pral di, si nou dwe pran yon ti tan dabò pou nou konnen ke jan de moun ke nou pral renmen, ke moun nou pral marye a. Alò, li pa pridan pou annik kwaze yon moun jodi, apre ou pa pran yon ti tan, ou analize l, epi ou pa pran konn kisa l renmen, epi ou pral antre dan le maryaj. Non, li pa pridan ditou. M panse ke li ankò, premyeman, ou dwe konsilte Dye, tande byen, premyeman, ou dwe konsilte Dye pou mande Dye èske chwa sa, chwa sa li vyen de li menm. Paske lè ou se sèvant ou sèvitè de Dye, ou pa ka fè chwa san ou menm. Paske se sa ke lapawòl de Dye pral di nan Ezayi chapit 33, li pral di, li pral di, malè a lòm ki pran de rezolisyon san mwa, ki fè yon bagay san l pa mande l apwobasyon. Alò, ou dwe mande Dye, premyeman, apwobasyon l, èske li menm li lans maryaj ke w pral fè a. Alò, se pa la m vle rete. M vle mwen rete sou kijan sa moun ke ou pral marye avèk li a, kisa l renmen, ki fason l, ki konpòteman l, ki fason aksyon l, èske l ka fè w yon madanm, èske w wè, twouve bouch li, bouch li se yon bouch ki sal. M pral di w bagay ki ekstrèmeman enpòtan la a, aswè a. Gen moun, prefere, gen moun ki konn di, prefere yo marye ak yon fanm ki, nan bon kreyòl pou yo di prefere marye ak yon fanm ki bouzen, epi ya konnen ke se yon bagay li manke ki fè l ap fè sa l ap fè a, ke l marye ak yon fanm ki maledve. Tande byen, lè de se yon pwazon ke l ye. Si ou renmen ak yon moun, ou pral marye ak yon moun, ou dwe konnen èske se ou menm sèlman l gen ou menm, èske li menm li ka mennen yon vi avèk ou dabò. An nou rete nan, an nou rete nan kisa moun nan renmen ak kisa l pa renmen. lè fi sa a vin jwenn ak yon lòt nèg k ap ba l afeksyon ou menm ou pa t konn ba li a, ebyen ou menm ou pral di ke, ou pral di se pa bon l pa bon. Non, mesye, avan n kritike yon fi pou n di fi a pa bon, imajine w, poze tèt ou kesyon, epi di èske se pa mwen menm ki bay opòtinite, èske se pa mwen menm ki ouvè pòt pou yon lòt nèg antre, oke? Ban m di w yon bagay, m ap di sa pou tout gason, ou wè yon fi, pandan ou menm w ap neglije l, gen nenpòt 100 gason k dèyè l. Tande byen wi mesye. Aswa m te di m ap pran avantaj medam yo. Pandan ou menm ou gen yon fi, yon prensès lan men w, ou menm w ap neglije l, ou pa ba l tan, ou pa ba l afeksyon, gen nenpòt konbyen lòt nèg ki ta renmen nan plas ou a. Ha ha! Ou menm ou ka wè l pa bèl nan zye w, ou ka wè l pa gen enpòtans nan zye w. Ebyen, gen plizyè lòt moun ki ta renmen posede sa ou wè k lanmou w lan. Ou konnen youn nan rezon? Li gon kalite lakay li, ou pa chache konnen l. Li gon bonte lakay li. M pa pale de bote non, m pale de bonte. Ok, li gon bonte lakay li ke ou menm ou pa konnen. Ou pa chache eksplwate bonte l gen lakay li a. Ebyen, toutotan ke ou menm ou pa chache eksplwate l, ebyen, lòt nèg yo, yo menm y ap wè l, yo menm y ap eksplwate l pou ou. Alò, ou pral di fi sa a, bon, mwen menm, fanm sa a, m dwe kite l. Mesye, m ap di nou sa sensèman. Yon nèg ki se yon gentleman, yon gason, se pou toujou rele fi a pou di l kòman l ye. Toujou rele l chak maten. Avan w dòmi fò nou pale. Fè yon bilan, fè yon bid, fè yon retwos, kòmsi, fè yon rezime de jounen an, fè yon ti pale, fè yon ti dyalòg avèk li. Ebyen, men sa k te manke, men sa k te manke. Wo! Fè moun nan santi l an pwòl. Fè moun nan santi l ap viv. Fè moun nan santi ke li, m pral di yon bagay ki trè fò la. M pral di yon bagay ki trè fò. Mesye, nou pa ka avèk yon fi pou fi a ap sonje ex li. Oh la la. Mesye, li pa nòmal pou yon fi te pandan l avèk ou pou l ap sonje ex li. Non. Pandan l fin marye avèk ou, pou l ap sonje ex li. L ap sonje moman l te konn pase avèk ex li. Non, mesye. It's not fair. Li pa fèt, mesye. Sa vrèman wrong. Pandansetan pou ex ou fiyanse w, l ap sonje l malgre w bò kote l, malgre l ap pale avèk ou, l ap di w ex mwen pa t konn trete m konsa non, ex mwen pa t konn pale, konn fè m konsa non, ex, ex, wi, sa sa vle di? Oh la la. Ou dwe janti, ou dwe saj, ou dwe toujou fè fanm nan santi ke ou se san k ap koule nan venn li. Ou dwe fè l santi ke menm manman l se ou k ka ranplase ou, men menm se li, se li menm ki ka ranplase manman w. Menm ki se pa vre. Men se pou fè fi a santi ke li gen yon pakèt enpòtans ekstraòdinè. Oh la la. Mesye, ou pa ka konn, ou pa ka konn ki koulè, ou pral marye ak yon fi, ou pa konn ki koulè, ou pa konn ki koulè l renmen, ou pa konnen ki koulè kilòt ke l renmen, ou pa konn ki koulè rad li renmen, ou pa konn ki pafen prefere l, ou pa konnen anyen de li. Ou pral marye ak yon moun. Ou pral di ke se lè m fin marye, m pral konnen, m pral sesi, wi, si m konnen sa, se. Mesye, yo ansenye nou mal. Ou dwe konnen ke ou pral marye avèk yon moun, se pou kòmanse prepare le terrain. Ah oh la la. Se pou kòmanse prepare le terrain. Mwen menm pèsonèlman, m toujou di si se pa t levanjil, mwen m sonje ke lè m pa t ko konvèti, m pa gen yon ex mwen pou m pa enkane nan memwa yo. Ah, e bagay fò m ap di w la. Ase m te jènjan. E kounya m mawozo. Wi, m pa ka fouti gen yon ex mwen pou l di m pou pa anvi tande m, pou pa anvi pale avè m. Non, li pa ka repouse m. Paske m te konn fè l santi ke m se òm ki premye òm enpòtan nan vi l. M pral di yon bagay la, gen moun ki ka di dyòlè m dyòlè. Gen moun ki ka di dyòlè m dyòlè, men se laverite. Wè, m pa gen yon fi ke m te avèk li pou l di li regrèt li te ansanm avèk mwen. Ha ha! Paske m te toujou konnen ke fò m bay fi a atansyon, fò m ba l afeksyon, fò m toujou rele l tout 11è, midi, minwi, nou toujou ap pale, nou toujou gen ti pawòl dous, ti pawòl slow pou n ap di, paske m pa gen tan pou m bay vagabon an bay tan sa pou mwen. Si m pa bay ti pawòl la, kiyès ki pral bay li pou mwen? Yon lòt ki pral bay li pou mwen. Aswè a m kontan ke w ap tande m. Mesye, m kontan n ap tande m. M pa vle mesye yo di m konsa se yo m ap lapide. Mesye, fò nou bay medam yo afeksyon. Fi renmen afeksyon. Fi renmen atansyon. Fi renmen karès. Fi renmen lè w ap pase men nan tèt li. Mesye, fi renmen lè w ap pase men nan tèt li. Fi renmen lè w ap pase men nan cheve l. Fi renmen menm ke w pa konn penyen tèt, menm ke w pa konn penyen, ou pa konn trase oubyen trese, m pa konn kòman yo di l la. Menm ke w pa konn fè l, men fè ti maji gridi nan tèt li, w ap wè l ap santi l fyè. W ap wè lè ou mete yon fi, lè w pote yon ti chemizèt pou, lè w pote yon ti kòsaj pou fi a, ou achte yon ti rad pot pou li. Menm ke l te gen plis tout lòt rad ki te pi bèl, w ap wè rad sa w achte pou li a, l ap santi l pi byen ladan l. Paske se fiti mari l k achte l pou li, oubyen se mari l k achte l pou li. Mesye, mete gason sou nou, mesye. Mesye, nou pa ka ap tande moun pa ka met gason sou nou. Nou pa ka ap tande moun pa met gason sou nou. Fò nou met gason sou nou pou nou di, oui, je le veux. Pou ap di madanm, waw, tu es belle. Sa l ye la a? Alò, m swete ke n ap rejwi aswè a. Fò nou aprann souri. Aprann madanm ou, fiti madanm ou, aprann li avèk le tan. Menm ke l pa t gen lajan pou l te ba ou, l pa t gen pou l te ba ou, men menm yon bizou l fè pou ou, fò w aprann di l mèsi. Oh la la. Mesye, eskize mwen si m pale konsa. Mwen konsa, eskize mwen si m pale konsa. Men, sa m di a, li ekstrèmeman enpòtan. Se pa nan le fwaye sèlman, se pa nan le fwaye sèlman ou pral konnen ke sa pou chame fi a. Non. Se pou fè fi a endispansab. Mwen menm, si mwen menm, depi mwen renmen ak yon fi, ou te mèt kote ou te ye a, m ap fè w mache vin jwenn mwen. Ha ha! Ou te mèt abite, ou te mèt abite, ou te mèt abite, kòman ka di sa? Ou te mèt abite nan kote ou te kache, kote ou te ye a, m ap fè w mache vin jwenn mwen. Fò w vini. Fò w pa ka rete pou di m anvi wè w. Ou pa ka pale konsa nan zòrèy mwen. M anvi tande w, m anvi wè w de fas. Sa se te gason. Mesye m vle nou konsa. Fò m vle nou konsa. Pa egzanp, m sonje mwen gen yon, alò, gen moun ki ka ri de sa m pral di a. M sonje m genyen yon demwazèl, alò m te renmen avèk li an Repiblik Dominikèn. M fè yon mwa, 2 mwa. Sou kèlke mwa, di m, wòw, m pa ka rete ankò. Li prete lajan, li fè kou l konnen fò l vini. Paske pawòl yo twò fò. Ti pawòl yo, ti afeksyon yo twò fò. M ba l ti tan, m ba l ti pa, non! M pa lache lonmay. Sa fè l santi ke li gen yon lòt nèg nan men l. E jiska prezan lè l ap pale, li toujou di ke l regrèt wi. Alò, jodi a, m ap pale avèk yon zanmi. M ap pale ak yon zanmi. Epi, m ap pale ak yon zanmi. Epi, li di konsa, o, ou pa tande entèl? M di, m pa, a, depi entèl fin marye, bagay, m pa janm tande entèl. Li di, o, pandan se m ap pale ak entèl, papa. Entèl di m, li santi l regrèt wi, li te pèdi yon nèg tankou w nan vi l. Paske nèg li marye a, franchman, m pa ka di w anyen, papa, men manzè toujou ap di, manzè toujou ap di ke li regrèt li te pèdi yon nèg nan vi l, yon nèg tankou w nan vi l. M di, bon. Ou konnen. Antoulèka. Bon, m swete ke Bondye restore maryaj li. Sa se byen. Mwen sè Jina kontan. Se byen. On nèg ou ansanm avèk yon fi, ou dwe fè fi a renmen w. Paske ou dwe renmen fi a, epi ou fè fi a renmen w. Ou fè fi a atire de ou menm. Ou fè fi a anvi tande w. Fòk ou fè fi a anvi tande w, fè fi a anvi tande vwa w. Li pa ka pase jounen an san pa tande w. Medam yo tou wi, m konn medam yo konn gwo po tou wi, medam yo konn gwo souf tou wi. Medam yo gon mòd yo konn di sa genyen. Medam yo gon mòd bagay tou wi, yo menm yo konn fason reponn, sa w genyen. M pa konprann, m pa, non medam yo konn konsa tou wi. Alò mwen menm, m toujou di sa, si w wè m pale ak yon fi, si w wè m ak yon fi, wè m pale konsa avè w, gen yon rezon, paske m te di klè, e m ap di sa klè nan emisyon an, M te di akoz de veki m veki, akoz de eksperyans mwen, m di m pap livre, m pap annik just leve, m livre tout mwen menm ankò. Menm ke m renmen yon fi tout o fon de mwen menm, m gon ti rezèv m ap fè. Pou ki rezon m fè l? Paske gen yon ti rezon. Men antoulèka mesye, nou dwe jènjan, tande. Nou dwe fè fi a damou. Bon, m pa pale de medam yo aswè a, m pale de mesye yo. Ok, m pale de mesye yo. Fò mesye yo kòmanse met gason sou yo, fè fi mesye yo, fè medam yo damou. Fanm ou pral marye avèk li a, se pou fè l damou. Se pou fè l gade lè l pa tande w, se pou l fè tout kou l konnen, li te mèt se prete l prete, li te mèt se vole l vole, fò l chache konn kote w ye. Se enpòtan. Alò, m pral di yon bagay la ki sa ka pwoblèm. E, m ka di yon bagay la, sa ka poze pwoblèm. M gen èks mwen, m gon èks mwen alò. Si m ta di m gen tèt fè mal la, l ap kouri monte, l ap kouri kote l sòti, kote l sòti a. Epi, bon, sa w tande a tou, l debake Pòtoprens, Ayiti. Bondye beni w. M swete ke gras Bondye kouvri w. N ap retounen talè, n ap pran yon ti break. N ap retounen talè, se zanmi w, frè w, sèvitè w, Pastè Bélé Césaire, ki ap sèvi w aswè a avèk anpil souri, anpil, anpil souri. Malgre m gen anpil presyon sou do mwen, m pa bay presyon vag, m pa bay presyon, m pa bay règ anyen mwen. Bondye beni w. N ap retounen talè, se zanmi w, frè w, sèvitè w, Pastè Bélé Césaire. Pas vant mwen plen la nèt. Vant mwen plen. Kè m kontan, m sou kat pye la. M di w bon, m bon nèt. M bon nèt. Ou pran twòp tan, Pas, ou pran twòp tan. Vini, vini, vini. Li lè pou tounen, pou nou pa pèdi tan ditou.